Ou menm ankò. Ki afè Baltaza sa lafanmi? Men ki bò l mete m. M rive nan yon moman, ata menm alam mwen m met sou telefòn mwen. Gade lè l ye lafanmi. M poko leve l non mezanmi pou m al bat li. Wi lè a rive sou mwen. Menm moman m sonje m te gentan gade 3 videyo. M al gade yon 2 met sou li ankò. Mwen fè direksyon douch la lafanmi. Nou konnen m pa twò gwo nèg. Nan bat li konsa lafanmi. Mwen ka tou demi wi. M voye je m lafanmi, m pa t gen tabasko. M oblije bat li avèk yon chanpou. M ap mete ti chanpou m konsa lafanmi. Ou kwè pandan m sou mouvman konsa, m fin desann konsa m. Epi menm moman an lafanmi, m an mouvman konsa. Baltaza vye frè. Men kilè w lage pitit gason wi Baltaza? Ou kwè manman m ta vin bare m la lafanmi? Pandan m ladann konsa m prèske rive. Lè m gade lafanmi, voup menm moman an lafanmi. Hey hey! Jona se bon zen pitit! Woy! Sa w panse a e pa sa non manman. Talè, kòman sa m panse a e pa sa? Baltaza wi manman. Oh! Mwen ap jwe nan ti grann ou ap vin di m konsa Balta, kiyès ki Baltaza? An Baltaza m ap pipi wi manman. Kòman w ap pipi an Baltaza Jonas? An, ap, epi, gade, ou p ap kanpe? Gen kanpe. Wi, manman mwen m ap vini, manman. W ap vini? Kòman w ap vini an? Yo konn vini nan pipi, Jonas? Non, manman, e konsa wi. Pipi an Baltaza wi, manman. Wi, manman m ladan wi.